31 me 2025, konpatriyòt ayisyen toupatou dan lemond antye, gwo bonjou pou nou tout, spesyalman Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn, zòn fwontyè Ayiti avèk la Repiblik Dominikèn, anbasadè Ayiti an Repiblik Dominikèn, mesye Emmanuel Fritz Longchamp, ke nan non sektè peyizan popilè ayisyen, nou salye w e nou di w tou nou deja kòmanse apresye travay ke w kòmanse fè an Repiblik Dominikèn pou pwoteje etidyan ayisyen yo an Repiblik Dominikèn, e moun ki ap travay nan konstriksyon, moun k ap travay nan chan, e moun k ap travay kay de patikilye an Repiblik Dominikèn. E nou tande moun sa yo, nou pale avèk yo, nou bat bwavo pou ke demach diplomatik ke ou kòmanse fè pou amelyore e kondisyon de vi grand majorite sa a ki an Repiblik Dominikèn. An menm tan tou, n ap mande ou, etan ke reprezantan Ayiti an Repiblik Dominikèn, e gade kesyon antèn yo nan zòn Barahona, Pedernales, Malpasse, Jimani, Elias Piña, Dajabón, e tout fwontyè yo gen de pwoblèm antèn ki te konn la pou desèvi grand majorite a. Jodi a nou kwè ke gen yon van despwa ki kòmanse soufle atravè prezans ou kòm anbasadè an Repiblik Dominikèn, anbasadè Longchamp. Nou konnen tou ke bagay la pral difisil nan jou k pral vini yo pou ou avèk de moun ki te genyen espas sa a ap fè kòripsyon, ap gaspiye lajan leta, fè sa yo vle, sa yo pi pito. Yo konnen vi avèk eksperyans ou, pasaj ou kòm ansyen anbasadè Ayiti nan Loni, epi ansyen minis afè etranjè, ansyen sekretè Palè Nasyonal. Kidonk, ou gon eksperyans tèt chaje e ki p ap kite ti Jan avèk ti Mari fè sa yo vle anndan espas la, yo pral atake yo. Men nou menm, kòm sektè peyizan popilè ayisyen, n ap bay tout sipò nou paske nou kwè ke travay ou pral fè a, travay ou kòmanse fè a, li nan enterè pitit malere ak malerèz. Detraktè yo p ap dòmi, y ap kontinye di sa yo vle, yo pral mennen konba yo, paske gen anpil vàn ke nou sèten ke ou pral koupe. Men, nou mande w, mare senti w. Dayè w pa gen anyen pou pèdi, ou fin granmoun. Sa w ap fè a e pou peyi a w ap fè l, fè l. Epi, vizite fwontyè yo tou. Mande w sa, m ta renmen yon lè, m tande w Ansapit, ou Pedènalès, yon lè ou Fonparizyen, pou tande moun yo a zòrèy ou. Tande yo. Al nan batey yo. Batey Sentral de Barahona. Ale la. Ale Gwahap. Ale la. Ale Matiplang, Ayiti Tikit. Ale Fiusa, ale kote Ayisyen yo gen pwoblèm yo pou tande yo e diplomatikman pou gade kòman pou ede nou menm ki nan soufrans la pou ede nou sòti. Non pa m se René Monplaisir, kòdonatè nasyonal sektè peyizan popilè ayisyen. Se yon fyète pou mwen pou m te pale avèk konpatriyòt, zanmi m yo ki an Repiblik Dominikèn e an menm tan pwofite okazyon an pou felisite anbasadè Longchamp an Repiblik Dominikèn. Mèsi, a la pwochèn!